Vwala, zanmi telespektatè, nou twouve nou devan Unibank ki nan vil Kap Ayisyen, nan ri 18, nan ri 18 A, nan vil Kap Ayisyen, kote ke ta va genyen 4 jèn gason, yo menm ki ta va debake la devan vil la, kote ke mesye sa yo t ap debake, kote ke yo ta pral fè yon hold up anndan bank lan. Se gras a vijilans a lapolis yo menm ki debake la a, yo menm yo fè dè entèvansyon ki anpeche ke sa li menm li fèt. Pou le moman prezan, n ap gade jèn gason sa a li menm, n ap gade misye li menm li minote, kote ke polisye li menm li minote, gen avèk yo jij de pè vil Kap Ayisyen an li menm ki la. E nèg yo gen 2 machin yo te ladan l, youn ki idantifye nan BB 32 030, BB 32 500, BB 32594, e jan w ap gade la a, kote ke la a yo menm, yo ta va kenbe 4 jèn gason menm ki te debake kote ke yo menm, yo te debake pou te vin fè hold up nan Unibank ki twouve l nan vil Kap Ayisyen. Jan w ap gade la a, se lapolis, se vijilans lapolis yo menm, e ki anpeche sa li menm li fèt. N ap gade la a, e yo menm k ap fè konsta, k ap kesyone chofè la. E misye ap pale, bon, e misye ap pale. Y ap eseye pale ansanm avèk sitwayen an, men èske, bon, yo pa vle egzakteman e nou ta va avanse pou nou konnen kisa misye ap di, idantifikasyon misye. Men pou le moman prezan, sa w ap gade la, se yon hold up, se yon hold up anndan Unibank ki twouve l nan ri 18 A nan vil Kap Ayisyen. Pa bliye, w ap gade Unibank la li menm, li tou prè ponpye a. Se a quelques mètres de ponpye Kap Ayisyen an, n ap gade la a. Nou pral eseye idantifye pou ou plak la, ok, w ap gade sa li menm, se plak la, 32594, jan w ap gade l la, ok. N ap fè w viv li menm, kijan sa ye zanmi telespektatè, anndan vil Kap Ayisyen pou jodi a, jodi vandredi 6 novanm 2021, zanmi telespektatè. Vwala, jan w ap gade l la, se yon ri ki konplètman lòk. E se yon ri ki konplètman, konplètman bloke. W ap gade la, ri a li menm, li bloke. Ou wè li, ok. Vwala, sa se moun ki ap asiste, des gens, des assistants. Jan w ap gade la, se yon hold up mesye sa yo ta pral fè anndan Unibank ki twouve l anndan vil Kap Ayisyen. Erezman, e yo pa gentan ni tiye moun, ni pran anyen. Se konsa sa ye, zanmi telespektatè, n ap fè w viv sa li menm, ki jan l ye anndan vil Kap Ayisyen. Men, n ap gade misye la a, ok, men misye, e n ap wè misye bay do la a. Bon, polis yo eseye bare nou, nou pa ka idantifye misye pou nou di egzakteman men kisa misye li menm li gen sou li. N ap gade rad nèg yo, nèg yo te nan machin BB 32594. Vwala, e mesye sa yo, e selon kèk moun. Devan Unibank la, kote ke Pè Sylvestre te pèdi lavi. Nou konfime se nèg sa yo? Se mesye sa yo. Kòman nou fè konnen se yo? Kòman nou fè konnen se yo? Alò, pòtpawòl la ap gen. Se pòtpawòl la k ap bay plis enfòmasyon. Pòtpawòl la ap gen pou l bay. Konbyen moun yo pran la kounye a? Konbyen nèg yo arete la? Ah non, m poko gen chif la. Gen moun ki di arete 4 nèg, gen moun ki di arete 4 nèg. Nou wè toutalè, lapolis ap rele nou, n ap gen enfòmasyon. Yo deja al avè yo nan komisarya. Men pou le moman, se sèl machin sa yo jwenn nan men nou. Non, se 2 machin. Se 2 machin. Se 2 machin menm jan, menm mak. 2 4Runner gri. Gen 2 zam. Yo jwenn 2 zam. Yo jwenn 2 zam 9 milimèt. Gon Glock 40, gon 9 milimèt. On Glock 40 avèk Glock 40 avèk 9 milimèt. Se ta va zam yo ta va jwenn. Èske zam sa yo pa legal oubyen? Bon, nou pa konnen. Nou pa konnen. Nou pa konnen si yo legal. Zam yo nan men bandi. Bandi yo konn si legal, si pa legal. Nou pa konn si yo legal, si yo pa legal. Men kisa yo jwenn nan machin nan ankò apre zam yo? Bon, se zam yo. Se zam yo ki pi enpòtan. Apre sa, se bagay yo te sèvi, rad, bagay sa yo. Men ta sanble ke Bon, nou poko konnen rive lè egzak. Men selon enfòmasyon nou jwenn, èske se yon tantativ ki t ap fèt pou kase? Èske se sa k ta pral fèt? Bon, se lapolis ap gen, lapolis ap gen pou ban nou detay, mesye. Lapolis ap gen pou ban nou detay. Vwala, nou ta fò avèk youn nan konfrè nou. Misye se konfrè laprès nou. Se konfrè laprès nou. Li t ap bay nou plis detay, kèk ti detay konsènan sa k pase a. Nèg sa n ap gade. Non monchè, non monchè. Ok, se konfrè nou, se zanmi nou ki t ap bay nou plis detay. Vwala, w ap gade plak machin nan, jan w ap gade l la, ok, ou tande l. BB 32594, se yon 4Runner gri. Ok, selon kèk moun ta va di ke mesye sa yo ta va patisipe, selon sa mesye sa yo ta va patisipe nan asasina Pè Sylvestre ki te mouri sa gen kèlke mwa anndan vil Kap Ayisyen. E zanmi telespektatè. la, sa se youn nan prezime bandi yo, li menm k ap eseye, k ap pale ansanm avèk, vwala. Gen moun ki vle fè vizaj yo. Vwala, sa se bagay ki te nan machin nan, n ap gade lwil, e genyen djins, vyann, e genyen pantalon, etsetera. Vwala, la, n ap gade la, se rad, rad mesye yo, n ap gade machin nan li menm, vwala, sa se machin nan. Ok, jan n ap gade la, nèg yo genyen bout yanm yo dèyè machin nan. Èske nèg yo se nèg Okap, èske se nèg depatman Nò? Nou poko konnen, nou poko ka verifye se egzakteman kisa bagay la, men lesansyèl se ke mesye sa yo menm yo ta va kenbe, yo ta va al fè tantativ, yo ta va fè brakaj anndan vil Kap Ayisyen. Zanmi telespektatè, ou kapab swiv nou, ede nou pataje live la pou moun kapab viv kisa bagay la li menm li ye, vwala, ok, nou fè w viv, vwala, sa se youn nan prezime, se youn nan yo, n ap gade vizaj misye trè trè byen la, e se youn nan mesye sa yo ki te fè, bon, se youn nan mesye sa yo, ok, ok, ok. Depi kilè w nan mouvman sa a? Sa k pase jodi a? Sa k pase? Depi kilè w nan mouvman sa a, mon ami? Hein? Depi kilè w nan mouvman sa a? Sa se youn nan yo. Mwen m pa vòlè non. M pa vòlè, men machin mwen deyò la li pa gen zam ladan l. Se vre? M pa jwenn zam nan machin mwen, m pa vòlè. E selon ou menm, poukisa yo arete w la? Poukisa yo arete w? Poukisa yo arete w? Yo poko di m poukisa jiskaprezan, m poko ale. Ou pa te patisipe nan lanmò pè Silvès? Ou pa konn sa? Ou pa konn pè Silvès? Moun ki bò w ye? Moun ki bò w ye? Moun ki kote w ye? Tè Wouj. Kòman w rele? Kòman w rele? Tè Wouj. Tè Wouj? E sa m fè Okap la? E sa m fè Okap? On transfè machin. Hein? Ou malad? On transfè machin vin pran. Pran nan men kiyès ou pran li? Nan men Fara Fleurant. Fara Fleurant, kote Fara Fleurant ye? Kote l ye li menm? Moun Okap li ye. Men sa w fè nan bank la? Sa w fè nan bank la? E poukisa e devan? Mwen menm, ou pa jwenn mwen anndan bank. Ou jwenn mwen nan asirans lan. Nan asirans la, machin sa kote l te ye? Kote machin sa te ye? Machin sa ou pran la, kote l te ye? M pa gen kote pou m pake. M pake l la. Ou pake devan bank lan? Se vre? Men pou kote gen, poukisa se la w te pake? Pou kote gen, poukisa se la w te pake? Vwala, jan n ap gade l la a.